Kay Tisya, hein. La belle Yvena René depi nan 50. Bonjou avèk Roselle Jean Baptiste. Mèt Ronald Vaval deja abò. Yo di m se yon gwo bout tonton emisyon ki pase maten an la, mesye. Tout bagay oke? Patrick Louis li menm k ap jere imaj la. Èske tout bagay oke? Yo deja lage. Mèsi. Kite m salye bonjou avèk moun ki sou entènèt la. Se m lage bagay la kounye a. Kache ankò non. Yo di m emisyon Via de la Jeunesse pa gen kache ankò. Kòman sijè a di ankò, Wilson? E sijè ke nou genyen pou jodi a se poukisa yon fi chwazi twonpe mennaj li? E animatè Peter se sijè ki ap fè la une depi vandredi, anpil moun ap di prefere jou a li te mache pi rapid pou swivi a. Pou swivi a paske yo menm yo pa ka tann ki lè pou yo vin tande emisyon paske yo twouve gen anpil bon bagay ki ap pataje nan emisyon. Alò, ou konnen sijè sa bay anpil pwoblèm papa. Paske mwen m jwenn moun ki ap pale de sijè sa. Kite m salye, eskize mwen, kite m salye la belle Manou depi Mawoz ki deja abò. Manou mwen salye w, donk se yon plezi. E si w vle gade tou, ou prale sou Radyo Vyalè FM, sou entènèt la ekri Radyo Vyalè FM, w ap wè nou. E Live lakay w la. Nou pa fè djòlè Peter, men emisyon sa gen anpil bèl moun k ap swiv li. Wi. Se pa djòlè. Gad yon bèl Manou k ap swiv nou. Tèt chaje. 47 41 40 79 mesye eske lè yon fi twonpe w eske se renmen l pa renmen w eske hein? Eske ok m ta renmen m ta renmen tande paske bagay sa fè anpil deba depi vandredi gen moun ki di m Peter sijè a bèl men l gen pyèj anndan l. Vous écoutez Vial FM 100.3. Peter sijè a bèl men l gen pyèj anndan l. Èske lè yon fi twonpe w èske se renmen l pa renmen w? E waw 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 ann gade m ap gade piske m pral sou live la mwen menm sou Facebook la pou m wè moun yo kapab kòmante tou sou live la. Piske mwen menm map sou live la la m pral gade eske nap byen pase la deja wi la deja bon mwen la wi eske nap byen pase lè yon fi renmen w bon top renmen pa renmen w oh kounya se toujou la femme d'abord menm devan Ya se sa mèsi anpil moun la gentan ap pataje live la anpil la mesye anpil moun ki sou live la kite m salye kite m salye moun ki sou live yo m salye PDG nou Calix Junior san nou di ki pa ki anba live la m salye tout moun nèt ki ap swiv radyo Vial FM. Radio Vial FM anpil moun la mèsi wè souvan nèg ki chòv renmen mete kepi anpil. Pou yo pa wè chòv la. Pou yo pa wè chòv la souvan wi se sa wi anpil moun ap swiv live la la mèsi tout moun ki deja abò èske lè yon fi twonpe w se renmen l pa renmen w hein. Kòm ok bonjou avèk tout moun ki sou entènèt la, m salye yo avan. Tankou vandredi an nou te ap pale de sijè sa deja, pou nou fè swit avèk sijè an maten an, mwen menm m pa m pa total, depi vandredi m pa kanpe dèyè lè fi an twonpe mennaj li se renmen l pa renmen l la, mwen m pa kanpe nan sa. Pafwa fi an konn twonpe moun nan, sa pa vle di ke l pa renmen l. Fi an ka twonpe mennaj li, petèt li gon bagay mennaj lan pa ka ba li. Men, kè l, se mennaj lan l vle. Petèt, sa mennaj li an pa ka ba li an, pafwa tou, gen fi ki konn gen nan relasyon an, l ap sibi yon bagay, epi li chwazi rele moun nan, diskite sa avèk moun nan, poutan moun nan pran sa alejè, kidonk li pa chèche aranje sa. Kounye a fi sa menm li menm, li vin oblije al chèche sa l pa jwenn nan men nan mennaj li an, li oblije al chèche l nan men yon lòt moun. Men sa pa vle di ke li pa renmen mennaj li an. W ap wè malgre li ou konn wè fi sa al chèche l nan men yon lòt moun, ou toujou wè l ap jwe ti kwen yon fason pou mennaj lan pa okouran de sa, yon fason pou l jere sa avèk li menm avèk mennaj li an. Men, si toutfwa li al chèche, sa pa vle di ke li pa renmen mennaj li. Sa pa vle di sa menm. Men mesye yo tou kounye a, fò nou konnen tou kisa mennaj nou vle, kisa, ki trètman nou dwe bay mennaj nou. Kisa nou dwe fè pou mennaj nou pa ale pran yon lòt moun, pou mennaj nou pa rive twonpe nou. Kidonk, nou dwe toujou ap chèche konnen kisa mennaj lan vle, kisa k fè l byen nan relasyon an, kisa k pa fè l byen nan relasyon an. Lè sa a, lè w chèche sa, ou chèche konnen tout ti detay sa yo, w ap wè relasyon an ap sou yon bon pant. Kote si moun nan gen yon bagay ki pa fè l plezi nan relasyon an, w ap wè l alèz pou l diskite sa ansanm avè w. Kidonk, w ap wè li gen yon abilite ansanm avè w, kidonk li p ap janm chwazi al twonpe. Men. E kite m raple moun yo, Jean Félix, ale sou live la, pataje l sou paj Radio Vial FM, pataje l pou nou, pataje live la pou nou, piske nou gen yon bèl sijè, hein. Wi, se yon bèl sijè. E se menm twonpri a, depi gen twonpri ladan l m pa twò fin dakò l. Twonpri a m pa twò renmen li, bon se mwen menm. Men mesye yo konn wè gade l nan yon lòt sans wi. Fwa nan sans pa mesye yo tou, dèfwa mesye yo wè l nan yon lòt sans. Pafwa mesye yo konn di se fi an k pa bon, petèt. Men gen moun nan tou ki konn twonpe mennaj li, se pa paske li pa renmen l, gen fi an ki konn twonpe mennaj li tou, se paske tou li vle fè l, li chwazi fè l. Gen moun nan tou se sa e lakay li li ye, sa pa ka chanje. Gen moun nan, ou mèt fè tout sa k depann de ou, ou mèt kòmsi chèche bon trètman nan relasyon an, ou mèt chèche tout ti detay, l ap toujou twonpe w paske sa se nan li li ye, l pa ka chanje. Men gen moun tou, se pa paske sa ye nan sans li, se pa paske li vle fè l, men se yon bagay l ap chèche ke li pa jwenn. Imedyatman si toutfwa sa l ap chèche a, depi l jwenn li nan mennaj li an, w ap wè li pa fè sa ankò, w ap wè li stop sou sa. Men gen moun nan, depi w wè l ap chèche bagay la nan ou, ou pa jwenn, e ou menm li di w sa, ou pa fè efò pou ba li l, kanmenm li pral dèyè l. Sa vle di ke medam yo pa vle viv avèk mankman. Wi. Efò, tout bagay ok. Ou tande Wilson? Men medam yo pa ka viv avèk yon seri de bezwen ki pa konble. E sa se youn nan pwen ki konn koze twonpri bò kote medam yo. E kite m di nou youn nan objè de twonpri bò kote medam yo, e youn ki trè enpòtan, se l'ennui au lit. Kite nou wè sa, l'ennui au lit. E chak fi gen preferans seksyèl yo. E sitou an matyè de l'acte, sitou, oubyen an matyè de pénétration. Èske w la, Peter? Ou mwen frape. An matyè de pénétration. E osi an matyè de posture tou. Paske gen fi sitou lè yo an koup, yo pa renmen lòske bagay la li monotòn. Chak jou d'une seule manière, on se, oh mon Dieu, li vin parèt monotòn e sa konn fè fi a tèlman annui e sa tou pral koze twonpri lòske li kwaze avèk yon moun. E kite m salye Maître Jerry Jean Baptiste anba live la. Ok, lòske l kwaze yon moun ki fè l mye, sa konn fè objè de twonpri. Paske. E n ap fè emisyon an avèk entènèt tou. PDG Calix Sanon Junior tou pa di depi l twonpe w li pa renmen w. Sa son, sa bon, sa son gran avanse, byen si. Kite m salye tout entènot ki deja ap swiv emisyon Via de la Jeunesse. M ap salye PDG radyo a ki se mesye Calix Toupa ki malerezman rekonèt vizaj mwen ke jodi a. E sou menm lanse de mesye Calix Toupa, n ap di d'une part gen yon tras de verite nan sa ke l di a. Poukisa? Gen yon gran mesye ke m t ap li, se mesye Omra Michael Ivanov. E se yon mesye ki ekri yon liv ki se La force sexuelle et le dragon ailé. Nan liv sa li pale de la pire sexualité et aussi de l'amour. E li pale de la pire sexualité, se lòske moun nan, li pa renmen moun nan vre, li just ap pwofite de moun nan. Men li pale tou de lanmou. Se lòske de moun yo antann yo, pwoblèm, yo la. Pa gen pwoblèm, yo la. Gen manje, yo la. Pa gen manje, yo la. Pwoblèm youn se pwoblèm lòt. E lòt bagay ki trè enpòtan nan yon relasyon, c'est le sacrifice. Si tout fwa ou pa dakò pou fè sakrifis pou yon moun, sa vle di ou pa renmen l. Fòk ou dakò pou fè yon plan d'avenir. E se plan d'avenir sa ki pral pèmèt ke relasyon li vin solid, li rete soude san twonpri. Menm lòske lòt la al vini l ofri w 10 000 dola, piske ou konnen w te antann ou avèk entèl pou lavi, ou oblije pa aksepte l, ou refize òf la, jisteman pou kapab gade solidite relasyon an. Paske se tout ti bagay sa yo, tout ti detay sa yo k ap rantre ki pral rann ke pi devan kapab gon twonpri si yon lòt moun vin rantre pa entèferans. Gregory Toussaint. Vwala. E lèse m salye tout entènot nou yo. Tout moun ki bèl e byen prezan anba live la. Donk, trè espesyalman m salye Toupa. E m salye Watson Toussaint, nèg boul la ki di nou. Watson Toussaint, m salye w. E salitasyon pou Watson Toussaint. E sa ki gen pou wè avèk twonpri, mwen m kapab prale nan yon sans pou m di ke mwen di twonpri sou fòm psikolojik e twonpri sou fòm fizik. Pafwa gen de fi, lè w panse l avè w frè m, li kite w lontan sa. Wi, sa fè m di sa, sa fè m di sa, li poko jwenn yon lòt moun. Ok, donk ou la, w ap asire enterim la, kounye a ou vin la pa yon moun ki la kòm tranzisyon. Sa vle di ke poko gen moun ki pou ranplase w. Men kanmenm li gentan pa avè w ankò. Ou konnen l avè w men pa avè w, se yon sòt de twonpri ke li ye. Wi, se li pi nòmal paske pandan m nan inivèsite a m kwaze yon demwazèl, li di m konsa. Ou wè anndan psikolojik lan, moun nan li ka sou kabann avè w, l ap panse a Wilson. Pandan ke ou anvi manyen l, men tout moun ki nan panse l se Wilson. Sa rive deja, ou ap manyen yon fi epi l ap rele Wilson. Moun k ap manyen l la se pa li l ap site non. E sa ka menm rive, li, si l aksepte, si l aksepte, sa ka menm rive imaj moun ke l wè a, se moun l ap panse a. Vwala. Paske non, se li l ap wè menm. Paske si li ap site non se Wilson ke l se, se kòmsi se Wilson ki pral devan l. Donk, gen 5 pwen ke m pral prezante. Premye a, ki se pa vanjans. Gen fanm ki twonpe yon gason se pou pa vanjans. Piske l konnen. Èske nou la? Paske ou pral wè, piske l konnen Gregory, pandan l ansanm avèk li an, li te avèk yon lòt ti ki gen, li di mwen menm tou m se fi m ap montre Gregory m ka fè yon bagay tou. Sa ke li fè? Sa ke li fè li menm? Li ale, li pran yon lòt nèg pandan mari l lan. Sa ki fèt kounye a. E sa gen gwo danje ladan l. Gen de koup ke m konnen ki separe definitivman, se paske yo wè gason an ale li pran yon fi, Yo menm tou pou yo egalize, la ale tou l pran, li pran gason, li pran gason. Se sa, pa vanjans. Pa, wi, pa vanjans. E pou, dan pou dan. Epi tou, ou pral wè fi sa ki pral bezwen retounen avèk nèg sa, l pa kapab. Relasyon an tou kraze. E n ap salye Paradi, Black Paradis, Cavanac, ki bèl li ki di l ap swiv nou la, ke n ap byen pase. Dezyèm pwen, se pa ego. Pafwa gon fanm ki twonpe mari l oubyen mennaj li. Li sèlman santi dezi an pou li ale gade kisa k gen nan lòt gason. Waw! Sa frajil. Sa frajil. Li sèlman santi ke jodi a kèt, m wè Wilson, m anvi konnen ki kalite l gen ka Wilson. M anvi al eksplwate yon bagay ka Wilson. Donk, li sèlman leve, e Wilson ka sezi tou. Yon moun konsa pa t menm panse la, moun nan rive di Wilson, M vle w, m sezi sela, m sezi. Wi, ann raple moun k ap swiv nou yo, yo gen aksè tou pou yo wè nou tou, se sou paj Radyo Viale FM. Radyo Viale FM. Ok, se pito se pataje l tou, pataje live la pou nou. Pa neglije fè sa, donk monte sou Facebook ou, Radyo Viale FM, donk w ap jwenn nou live, ou ka gade nou, tande nou epi pataje. Donk pataje l, wè. Se youn nan pi gwo sèvis ke w ka rann nou, lòske w pataje l. Egzakteman. E Donk twazyèm pwen ke n ap prezante, une secours de une sortie de secours. Kisa? Nan sortie de secours lan, pafwa m gen dwa gen mennaj mwen, piske li gen li gen yon ti pwoblèm, se kiyès ki ki li rele avan? Petèt konseye m wi frè m. Petèt konseye m epi te ka eseye soutni l jodi, demen, yon ti pwoblèm li gen avè m wi. une sortie de secours. Petèt la pou l mennen l sòti, pou l rilakse. Konprann? Sa w konnen, rive yon lè, l oblije twonpe m ak Peter. Paske sekou ke Peter konn ap pote l yo, li rann li sèvis. Li jwenn feeling nan sekou. Èske nou ka pran oditwa? Èske se yon oditwa ki ap rele, ki vle pataje avèk nou, ki vle pataje kèk mo avèk nou? Alo? Nou anfòm wi. Ok. E twazyèm pwen an se une sortie de secours. E katriyèm pwen n ap wè ki se lannuiyo li. Donk se li Wilson sot wè talè a, Wilson sot pale de li talè a. Donk, pafwa, moun nan toujou bezwen gen de inovasyon ki fèt. Li vle wè bagay yon lòt fason. Li pa kòmsi renmen jodi an, se kòmsi yon moun li ye jodi a diri blan, demen diri blan, aprèdemen diri blan. Donk li santi ke li nwi. Donk li oblije ale twonpe menaj li pou kisa? Pou l kapab jwenn yon lòt sansasyon. Men se pa renmen l pa renmen l. Se pa renmen l pa renmen l. Se pa renmen l pa renmen l. Pafwa, se pa pafwa se pa renmen l pa renmen l. Men pafwa tou, se sa moun nan ap fè, pa ka fè a l pa renmen, men l renmen moun nan. Paske moun nan gon kalite kanmenm. E ban m di w bagay. Mwen menm, sa m gen pwoblèm ladann nan, lè medam yo al chache sa yo pa jwenn nan lakay ou menm ki gason an, y al dèyè yon lòt gason. Mwen m gen gwo pwoblèm avè lè pou m ta di ke li renmen m toujou. Paske tout sa w renmen, kè w pap pèmèt ou. E ou mèt ekse pou mwen. Kè w pap pèmèt ou fè l. M pa toujou dakò avè m non e Wilson. Kè w pap pèmèt ou fè l. Èske kè m ap pèmèt mwen, lè m renmen yon moun, èske kè m ap pèmèt mwen fè l mal? Non. Non. E èske twonpe yon moun se yon mal li ye? Se yon mal, wi. Paske imedyatman m konnen l ap blese m. E si l blese m, m ap rejwenn Arly Larivière ki di, lè yon kè santi l blese, tout sa l panse se vanje. M kapab kounye a fè vanjans lan. Mwen te pale de vanjans nan 5 pwen yo. Sa vle di ke pou mwen menm, m panse ke imedyatman, bon m poko ap di l konsa, fi a twonpe m, li kòmanse pa renmen m ankò. Men pafwa tou gason an konn pouse fi an al twonpe l. Èske gason an konn pouse l? Tande! Wi, wi, wi. Tande, tande. Non, m prale, m wè sa l di an, wi. Pa egzanp, ann montre w yon bagay. Yon fi ke w genyen, w ay tan pou li, tan w se pou kesyon de nutrition. N ap rive sou pwen sa, n ap rive sou pwen sa. Mwen 5 pwen ladan. E, pa egzanp, gen de bagay ke nan relasyon, kòman yo rele sa, intime sa? Se sa? Entimite? Hein? Wi. Wi. Ou pa janm fè pou li. Alòske, swa li gen yon zanmi l k ap pataje kèk ide, kòman mari l ap trete l, tout sa yo ka rive ke pou l al twonpe w. Enfliyans. Egzakteman. Men, kounye a, twonpe w la se paske l kòmanse pa renmen w ankò pou mwen menm. M pa di nou dakò avè m non. Se sa, se sa k fè, li vin chwazi yon mécanisme de défense. Paske parmi les mécanismes de défense, il y a Le défoulement et le refoulement. Lè zanmi l ap ba li, l ap ba li, l ap ba li, l ap pran, donk se an refoulement ke l ap fè. Defoulman an, lè l rive twonpe w la, se defoulman an. Paske li gen dwa ap ranpli, ou pa janm konnen. Lòske dwoum nan, l ap ranpli, l ap ranpli, l ap ranpli, l ap ranpli, si pa malchans pou w, l pa janm pale avè w pou l eksprime e sa ke l santi a, l ap jisteman ale, l al twonpe w. Wè, m panse. Men tou, pafwa tou, gen gason, fi an te mèt mete l alèz, di l men sa l pa renmen nan relasyon an, men sa k pa mache, men sa pou fè, men sa pou fè. Gason an konn pa pran sa oserye. Li jis, pafwa tou yo konn fè l, m ka di pa mechanste, oubyen pafwa tou yo ka gen yon lòt moun, kòmsi yo bay plis atansyon, epi moun ki vle viv avè yo a, yo chwazi trete l jan yo vle. Lè sa a, ou mete moun nan tou nan yon pozisyon ki pa bon. Moun nan p ap janm chwazi rete. Li p ap janm chwazi, paske lè l wè tout sa l fè, tout sa l di w, ou pa chwazi chanje. E sitou si l wè lakay ou, ou ka fè l, se vle w pa vle. Lè sa a, sa ou menm ki fè l al twonpe w. Kounye a, lè w vin aprann li twonpe w, ou ka rele moun sa a, ou pale ansanm avè l, si toutfwa w gen ide chanje. Si toutfwa tou se pa sou blòf ou ye, pafwa anpil e sou blòf yo konn ye tou. E M ta renmen konprann e ni konnen tou, e Gregory, kote konsyans moun nan ye lòske li ale li twonpe moun nan de plen gre. Kote konsyans moun nan? M ap salye Brignol ki deja la. Senkyèm pwen an, se ke lanmou neglije. Lanmou neglije a, menm jan ke nou sot ap pale talè a, se yon lanmou kote ke ou wè pwòp patenè lan, li pa gen tan pou fi an. Donk, lòske l vin pa gen tan pou fi an, dirèkteman, li oblije plonje nan twonpri. Donk, kounye a li oblije vin twonpe mennaj li, donk se paske li pa jwenn tan lakay mennaj li. Donk, ou sa vle di gen refoulement et défoulement. Donk, pandan ke li menm li pa jwenn tan mennaj li, pa bliye ke mwen menm, m ap bay mennaj li tout ti tan l, sòti avèk li, montre l kèk bagay, donk ki ap fè l plezi. Donk, twouve ke Emeline se zanmi mennaj mwen. Men Emeline ap maltrete. Donk, sa vle di ke lè mennaj mwen jwenn avèk Emeline, gen anpil bagay ke y ap pale. Donk, l ap di, yè swa m te tèl kote, oubyen yè m te ale nan fwa, m t al sesi sela, mennaj mwen te menm sòti, m t al bò lanmè, l te, èske w konprann? Donk, poutan Emeline, li menm li ret nan yon kay, li pa janm sòti. Li vin santi li imilye. Li nwi. Ou pa mennen l sòti. Se o aza, nèg la pran telefòn li, l ap di, ou anfòm, ou manje? Bon, si gen tan, kòman nwit ou te ye? Pa sèlman gen monotoni nan kesyon de sèks, nan kesyon de pawòl. De pawòl tou. Paske m ap di w, si chak jou w leve, chak, ann pran egzanp, gen nèg chak jou l leve l di chérie, je t'aime. Men, gon jou lè w leve w di, waw bébé, j'aime ta façon d'habiller, tu as une couleur exceptionnelle aujourd'hui, je t'aime. Oubyen, gon jou w leve w di, waw, bisous chérie, je t'aime. Il y a de différentes manières, il y a de différentes façons de faire ça. Ok, Ou vle di ke nan abitid yo pa sipoze monotòn. Non, non. Maten, maten chéri, comment tu as été passé la nuit? So, ou pa ka demen si Dye vle ankò se menm bagay la pou n ap kontinye. Eskize m wi, gen yon oditwa ki pa voye non l, voye non w. Li di m ke lè mennaj ou twonpe w, se kiyès ki pèdi? Oditwa li pa voye non ni. Alò, se yon kesyon. Wi, men pa voye non l, li pa voye non l, li pa voye non l. Li ta swete ke li voye non l. Kite m salye Calixte Junior Sanon Ti Toupa ki ba nou radyo Vial FM, aprè ke l fin ba nou yon sak Royal ki pral nan senkyèm edisyon. Men malerezman. Mwen di la, la FIFA mande ke pou sa ke va fèt an desanm, senkyèm edisyon pa fèt an ete, men l ap fèt an desanm, menm jan avèk koup di mond lan, se pral novanm pou desanm k ap vin la, se pral senkyèm edisyon Sacre Royal. Mèsi avèk PDG a ki ba nou yon gwo bout tonton radyo ki se Radyo Vial FM. Non, se yon DG serye, donk ki ap fè bagay serye. Bagay serye. Se yon DG konsa n genyen. Wè. E jan ke m t ap pale a, donk abitid. Ke gason yo poze egzanp mwen menm. E bon, mwen m kòmanse pran bèt wi frè m. Ah, bon, mwen mawozo m ye. E kite m salye Brignol, se ansyen kondisip mwen nan klas filo. Jacques Stephen Alexis. Bon bagay. Ok. So, m panse, mesye nou sipoze retire monotòn sa n gen lakay nou an. Paske sa rann fanm lan twonpe nou. E ou konnen nou prèske fini, deja fè 11 è pase de 38 bòn minit, n ap fè la 45. Donk, kisa twonpri a ye an jeneral? Twonpri a se yon aksyon de vyolasyon, si m ta di l, de konfyans. Se yon aksyon de vyolasyon de konfyans. Donk, se moun nan ki fè w konfyans, donk ou menm ou ale ou chache yon lòt patenè, donk ou fè yon ta de choz, donk ke li menm li pa espere ke w ta fè paske l te fè w konfyans. Paske m fè Wilson konfyans, paske m konn Wilson gen bagay ke l pa fè m. Egzakteman. Men, lè Wilson di ke l fè m, Wilson twonpe m. Ok?